Close my eyes and listen. I can hear the lonesome sound of the sky as it cries. Listen to the rain. Here it comes again. Hear it in the rain. Feel the touch of tears that fall. They won't fall forever. In the way the day will flow, all things come, all things go. Listen to the rain. Here it comes. Kite m wouze w, kite m wouze w pyès mwen. Oh. E pa Gustave Fay. Oh, kisa k pase konsa la? Oh! Se kou m ap pale ansanm avè w la, m vire, mwen kite bous la la wi. Talè, talè, se pa ou menm sa, Slay? Padon tenten mesye, ti dam sa rekonèt mwen menm. M bezwen w, se pa ou menm ki kouzen JB a? Wi se mwen menm wi, sa k genyen? Talè, bon nou menm jèn gason kòman nou fè ye konsa hein? Nou pap chèche travay pou nou fè, nap antre bouch nou nan sak pa gade nou. Nan ki m rantre bouch? Hein? Apa w al di JB konsa, ou te wè m avèk yon moun tap vole sou do l, m tap griyen dan m avè l nan lari a hein, kote w te wè m? Genlè nan sans sa a kolòn, genlè se mwen ki te mal wè w. Se sa yo mete nou fè nan lari an? Talè, talè, talè. Bèl timoun tankou w, ou parèt, ou pa salye moun, ou just wè de moun ap mache. Èske m te rantre w? Ou pa t antre m, men vrèman se nou de k nan lari a. Si w pale avèk yonn, se avèk nou toulède w pale. Gade, kite m jere afè m tande. Kite m jere afè m. Ki dwa w al di JB w te wè m, èske w gen prèv de sa w di a? Hein? Oh! Sa vle di m pa t wè w. Èske w kwè m ta prete may fè w manti anwo konsa? Èfini, e JB k mete m nan tout diskisyon sa ansanm avè w. Konbyen y ap peye w, hein? Kòman konbyen y ap peye m? Konbyen y ap peye w pou tripotay? Se kouzen li ye wi, li gen dwa veye. Si labwèl tonbe nan tou. Li gen dwa veye. Oh la la. Talè, kite m ba la manzè. Si labwèl tonbe nan tou, m pa dwe kite l tonbe nan tou a. E dayè se miche ki gen dwa. Antre nan sa k gade w. Antre nan sa k gade w, kraze fwaye. Eh, manzè ap bat mwen. Sa pa kraze fwaye. On limena tankou w, kote JB wè l te ka jere w? Men li, tout sou tran, tout bagay nòmalman papa. Limena konsa. Oh, men m pa. Sa se bagay pou eksplike JB wè la. Se miche ki lakoz menm. M pa nan pil pale avè w. M pa, gade, m pa nan pil pale avè w. M pa konnen swadizan kòman w rele w la slave. Sispann antre bouch ou nan sa k pa gade w. Ou wè pwochèn fwa w al fon tripotay sou mwen? Ou konn sa m ap fè w? M ap ba w yon leson. M ap fè w aprann. W ap ba nou yon leson. W ap ba nou. M ap fè w aprann kenbe lang ou nan bouch ou. W ap bay nou, nou. Èske w tande? Adye Bondye. Tripotay. M la pi rèd, m la. Bon m avè l kounya, m la. E gade, si w konprann pou tounen yon zo pwason pou kò nan gòj m, gade m ap desann ou tande. M pa di w m sezi menn. Ou pa kwè m. E pa son ti frekant manzè te la. Oh, depi nan lè manzè ou pa t gentan wè sa? Mwen m te di w pa foure bouch nan bagay moun menn. Pa ret anyen pou manzè pran kòlèt mwen non menn. Eben, mwen menm mwen sa m di w la. A vle di nèg ou mèt pale li p ap janm tande non. Mazora, mawozo sa menn, miche k mennen m nan tout pwoblèm sa. Miche pran fanm ki pa merite. Monchè, sa w panse? Fè moun ap kanpe m nan lari. Mwen, se pa fanmi mwen, fanmi ou ye, e pa vre? Sa vle di w, si w ap kontinye pale avè l, pale avè l. M pa konn non. Misye ka ba w pwazon pou bagay sa menn. Misye ban m pwazon pandan se tan nan byen l ye. Ah, ok. Mwen m pa. Kòm misye lanmou fè lapè, nou pa ka rete la non. Nou pa ka okipe pwoblèm a moun ap fè nou pou nou. Madanm Pas, konnen nan moman la, Sentespri m se yon. chak fwa ke kè m sere, yon ti tan depi m wè w, kè m kontan. E sa ye. Non men, kè sere a toujou vle pran devan kè kontan an. Wi, sa pwoblèm bagay sa ye wi mezanmi. Akoz de disko m ap chèche nou poko janm ka rankontre a. Se pwoblèm bagay sa yo pase. Anpil pwoblèm, anpil wi m ap pase. Tout kote m pase. Menm mwen tou sa banm pwoblèm. Gade, pwoblèm anpil. M mande tout kote nèt. Chak kote m pase, m al preche, m al wè frè, m al wè sè. M ap mande, m ap chèche. Poko janm ka jwenn sitiyasyon. Bon, sa sa m ka di la, nou lage sa sou volonte a Bondye. E fò nou kontinye chèche wi. Ebyen sa pou nou fè. Bon, antouka, e fò nou rele Robinson pou nou pale ansanm avè l, pou l ka konprann kèk bagay tou. Konprann? Fò nou rele l pou nou pale ansanm avè l. Dakò. Enben. Benz! Wi? Alo fanm. Fon ti pale avè l. Men sa ye, pase m ap pale ansanm avè l. Menm sa pou. Fon chita non. Fon chita non. Pou nou fon ti pale. Ok, baz. Men Benz, m deja konnen e sou ki plan ou vini. Ok, baz. Men byen si ou wè nou jwenn yon kay, nou chanje kay. Dakò, pa gen pwoblèm. Sa vle di, se nou k pou di w sa k ap pase. E byen si m wè kè madan Pas byen kontan pandan nou chanje kay la. Ou kontan wi, Pas? M kontan wi, Pas. Tout kote mwen te ye, pa t pou menm non. Ou renmen kay la? Wi. Ha! M te si madanm ou ap kontan, wi. Wi. Ben. Se byen sa, wi. Bon, ou konnen kòman bagay yo ye. Jiskaprezan, n ap chèche Scoop. Poko janm ka rankontre Scoop. Chaje. E m ap chèche, m ap mande. Byen si ou menm ou pa moun zòn nan tou, men ou kòmanse chèche tou. M trè kontan paske m wè ou kenbe trè fò nan travay la. M wè w ap fè travay la trè byen. Wi, pa se sa l ye wi. Ok, m ap pase. Bon, pran desizyon nou. Kisa n ap fè menm? Sèl sa nou ka fè la e kontinye chèche kisa pou nou ka fè. Monchè, m pa t janm konn sa k t ap fèt la. Men nan mande nan chèche, m arive tonbe sou yon enfòmasyon ke Isko gen yon bòkò k rele Pasyans ki toujou ap mache nan zòn nan la ak mouchwa nan pòch li, nan men l la, genlè Isko te nan pwoblèm ansanm avè l, Isko menm arive tire kou. Koko, kiyès ki ougan Pasyans lan? Ou ka ban m yon ti enfòmasyon de ougan Pasyans lan? Bon, ougan Pasyans lan, yon ti malfektè. M ka di w menm mwen m nan lari a, E misye soti pou l ta ban m bri. Ou konprann? E si m pa gen Jezi anndan m, misye soti kòmsi pou l ta fè m kite levanjil la, pou l ta fè m lage kò m nan raje. Ou konprann? Se paske m gen Jezi anndan m, frè m, ki fè ti malfektè sa pa ka fè m anyen. Ou konnen depi se yon malfektè ki nan tout nivo sa? Ou pa t konn sa? Ebyen, menm ou menm tou, Fò w veye w. Fò w trè pridan. Paske wè w vin la, misye pa konn sa w vin fè, e i ka wè w la, i ka sispèk, ou pa janm konnen. Ebyen ok. Ou pa janm konnen. Paske lè nèg sa yo malfektè konsa frè m, a nenpòt ki lè, menm vye tenten y ap sèvi yo ka fè yo konprann ke gen yon moun ki vin atake yo frè m. Anpi ou menm ou cho, e depi nèg la wè w enkoni, gen pwoblèm. Ok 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 bas. Fè atansyon anpil. Wi nap jere sa kanmenm. Bon antouka pridan anpil. Dakò. E pa vreman pas. E sa ye wi pas. Ok sam di la se klè nou tout klè. Men nap pral kontinye chèche. Ebyen ok pa gen pwoblèm bagay la kontinye. Mwen menm tou map fè w zòn nan pa bon menm non. Map fè w rekonèt mesye a. Dakò. Pou pa pandan wap mache pou pa monte sou polis kouche. Ok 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 pas. Fòm fè w rekonèt li. Dakò. Li mèt se otan di l wi map montre w li. Ja. Tout bagay. Ok. Ebyen pa gen pwoblèm non mwen menm m gen m sòti. M pap ka twò rete paske ou konnen tout aktivite yo sou mwen sou kont mwen yo ye. Mwen pas. M cho wi. Gen pwoblèm. Anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Tout bagay sou kont mwen nèt mwen pas. Dakò pas. Bon bay bon ti dlo tande. Dakò. Bonswa bèl ti cheri. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm? Gras a Dye. E a ou menm ki Baby Love la? Se mwen wi, sa k genyen? Ah ok. M kwè m jwenn moun ke m ta pral chèche a. Oh. E pa ou menm ki madan JB a? Madan JB? Wi. Ou wè m gen bag nan dwèt mwen? Non m pa wè sa, men lepi souvan. Ah non, ou wè m gen bag? Non m pa wè sa, men lepi souvan lè n ap soti pou n al fouye gason e konsa m toujou mache. Waw! Bon nou nou pap fè anpil pale, ban m di w sa m gen pou m di w la trè rapid. Èske w te konnen JB se yon ti gele, se yon vòlè l ye? Ou poko di m non. Ebyen, ban m eksplike w. Misye vole tenis kouzen l, li vin vann mwen, M fin abiye byen fre, m al kanpe sou lari, m ap fè ti chèlbè m. M ap tann ti fanm pou m koze. Bouzen misye vini, l dezabiye m nan lari, pran tenis lan nan pye m, on tenis misye vann Talè, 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 talè. Ase. Ou pale twòp. Non sèlman ou pa ka rezone sa w ap di, ou s on frekan, w ap di JB vòlò, menm nou menm nan, ki diferans ki gen ant ou menm ak JB? Gade m byen pou wè mwen menm si m sanble a JB. Epi gade, ou wè pwochèn fwa w wè m nan wout an m, pa kanpe m pou jan de sitiyasyon sa yo tande. Regle koze w ak JB parèy ou an. Tande madan JB sesi. Wi de vòlè nou ye wi. De vòlò nou ye. Pwochèn fwa m ap pase, kòm m pa gen bous nan men m kounye a, w a vòlè telefòn mwen pou swadizan JB w la m pa konnen ki stupid. Pral nan dcpj pou nou tande bann vòlè. M ap tann ou. Mesye hey! A konsa jenn gason ak jenn fanm vòlè nan lari a la kounya? M sezi mwen. Yo, antre nou de a kès pèdi dezyèm mawozo a. Yo frè m e pa mwen menm non se. Misye wè pa bò kote pa m. M pa konn nan rans avèk madanm mwen non baz. Misye papa pa la misye mwen pa konn anyen non. Yo, yo, banm di w menn, sa k cho, sa k cho blòd, sa k cho. Ah monchè, blòdè ak blòdè nou ye menn. Pa fè m sa menm. Banm di w, wè mi, wè m se vre nèg, m te rele madanm ou se vre. Talè banm fin pale avè w, banm fin pale avè w monchè. Banm fin pale avè w, tande m non menn, e pa blòdè ak blòdè nou ye, w Non, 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 m pa blòdè w. Wè jou m te rele madanm ou la menn. Jou mèkredi konsa m ye wi nèg. Gran nonm ki fè m sa wi nèg. Bagay serye wi nèg. Mwen m pa konn pouki m te gen grenn sa. Men pa moun fou monchè. Li banm yon bagay nèg. Chak lè m bwè bagay sa nèg. Jou mèkredi konsa m ye wi nèg. Yo kanpe kanpe pa gen la depale banm di w. Ou wè mwen? Konsa m ye monchè. Ou wè devan madanm mwen? M ka elimine kenpòt moun baz. Kote m te wè madanm w la menm? M pa chonje monchè. Gade misye. Bon bon kisa te konvèsasyon. Yo, lè wap pale pa la misye frèm mwen m deja di se pa ou menm. Epi m jan misye fè. Yo, m pap baw manti, wè ou menm. Yo, wè ou menm. Veye w avèk vye nèg sa tande. Yo a monchè, yo a monchè. Kraze bouda y baw wi baz. A monchè. Ap kraze bouda y baw. Yon bon nèg m ye wi nèg. Yo. Monchè. An vòlè. Ap detounen grenn pa grenn pou madanm mwen baz. M bouke nèg. Wi nou kwè. Koze la. Eh! Misye manke toufe m. Mwen m pa santi non nèg. Yo banm di w. Ah. Pou m pa kraze miche la wi nèg. Ah monchè ou pa menm pa pale kaka. Bon nèg la manke tiye w menn. Yo, wè gon kote m gade miche konsa. M fè sa. Pou ou nèg epi m wè m vin bese. Se pa frè m pa okipe w. Yonn nan te la tann ou. Ah? Fò m kraze. Wè fanm nan wè pou m bat. Pou wi nèg. Eskize m wi mesye, m pale w manti. E pa ou menm ki fanm a tchalako a? Yes, poukisa w di m sa? M vrèman etone kon m wè w. Men poukisa w etone? Ou avè tchalako an menm tan ansanm avè misye tou? E madam, ou pa konnen m non madam. M pa konnen w e m pa t ap janm bezwen konnen w tou. Atansyon, m avè tchalako ansanm avè misye tou. Men demann atann. Premye ou pa konnen m. Yeah. Ou pa di pou ta ke misye se e m ansanm avè l. Ou konnen m konnen w rekonèt mwen. Wi, a madanm mwen ye kote pa. Ey, fèmen do ou menm, madanm ou m ye, madanm ou de kisa madanm ou an? Rete. Madanm ou m ye. Lè m fini banm di w yon bagay. Premyeman, m pa t konnen si Tchalako te gen fi. Epi yon lòt bagay tou, m renmen Tchalako anpil nou ansanm, e tou Tchalako se mennaj mwen. Epi yon lòt bagay tou, si w konnen ke se Tchalako se mennaj ou ye, se pa di mache vin kriye dèyè fi pou li ou menm. Travay ou pa ka fè ou sipoze fèl tou vit la se konnya tou vit ou kite boule a m konble a konnya ou menm sipoze konblel ok. Tou vit m pap janm bouche pou tchalako m pa ka fanm pou se mwen kap travay pou m ba tchalako. Ok e ou menm ok tankou menm ki prèv ou genyen ki prèv ou genyen e pou w se mwen kap e e pou mwen se. Depi sou jan w m deja wè sa, ou dwe ap kraze misye pou ap pran lajan nan men misye pou okipe nèg m nan. Ki fè pi bon bagay ou te ka fè pou mwen cheri. Baz kanpe w cheri, kanpe w, kanpe w, kanpe w atansyon. Kanpe, ti lajan ak madanm ou an sou moun. M pa pale ansanm avè w mesye. Kiyès ki madanm ou an? Se madanm ke banm di w yon bagay, premyeman. Banm di w. Kite m pale avè w. Ey madan tchalako. Kòm m tande se madan tchalako. Madan nèg yo. Montre m sa. Banm di w yon bagay. Si ou menm ou te si ou menm ou te si se madan tchalako ye, m pa wè kote w ap aksyone jan tout sou li mache. dèyè Tchalako. Non cheri, ki dèyè m mache dèyè l. M p ap mache dèyè Tchalako. E sesi, m t ap gen tout dwa m pou m te mache dèyè Tchalako. Poukisa la? M t ap gen tout dwa m pou m te mache dèyè Tchalako. Moutre m sa. Cheri, ban m di w yon bagay. Ou wè la m pa pale ansanm avè w. Gade, ret ansanm avè nèg w la kite bouda nèg m nan anpè. Pale de mwen sa cheri. Cheri, ban m di w bagay. Ret ansanm avè nèg w la. Sansal w la, ret ansanm avè l. Si l te wè m mache dèyè l, ti sina. E ou menm, pale w. Pale w. M pale w. Kisa m ye pou madanm ou m ye? Madanm mwen. Ey, m nan rèv wi. Ey, ey, mwen di w bagay, ou wè bagay. M tou wè w se, m te m se frekan se pou di madanm mawozo. Lage gwo po, gwo yon. Madanm ou. Cheri n ap kwaze tande. Kounye a genlè e bato Titanic lan m pral fè pou ou. Yo men. Depi lòt jou menm m pa janm wè w depi lè nèg la fin souke nou an. Sa la nan tèt mwen menm, sa nan tèt mwen. Wey, wey. Sa k pase w? Ki pwoblèm ou? Eskize m si m ka pran souf mwen yon dezyèm fwa. But m pa m pa Bon, w pa t santi w te deranje m depi tan? Vrèman ke pou mwen sa pa yon pwoblèm. M te ka fè yon ti rele w, fè yon ti pale avè w. Pale vit, m bezwen ale. But fò m di w byen depi ke premye jou ke m te wè w la, menm a ou, m pa sonje sa k te rive m. Ah, men m trape nou sanwont anpil. Pou jan madanm te gen. Haa nou sanwont, nou sanwont anpil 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 anpil. Yo. Pa vin fè nèg kenbe m nan kòlè ankò non demwazèl la. Kote m te? Te pote te pote plent pou nou, Mawon te kwaze m te manke bat mwen, mwen retire m nan dosye sa mwen mare papa m. Kote m te, m te janm wè misye men. Je w chèch anpil aksyonè. Cheri pouki w ale? M pale w, m pale w. M blaze tou de bò wi. Misye ale kite m, fanm nan ale kite m. Shit man. Sa m pral fè la? Jaden papa m pa ka bloke la. Mwen ke gon bagay m pa ka konprann nan kay la. Konnen Keke lotrejou Keke pa atè m ditou. Li fache, l ap fè kòlè akòz de kòb l ap pèdi a. Men se yon bagay m pa janm ka konprann. Sa poko janm pase lakay la. Nou poko janm pèdi kòb la. Menm mwen tou, sa vrèman etone m paske imajine w manman, jou papa m di l pèdi kòb la, pa te gen pyès moun la. Se sèl James ki te parèt la e James pa p fè yon bagay konsa. Mwen menm m pa kwè sa tou. Men, sa vrèman etonan, non? Sa m panse, papa m ka lage kòb la kèk kote, epi bliye li panse se nan bous la kòb la te ye. Bon, m pa konnen, an nou swiv pou nou wè, men m pa si non. Papa m tout tan li pèdi yon bagay. Tout tan se konsa. Bon, se yon bagay ki pa janm pase andedan kay la pou kòb pèdi andedan. M pa si kòb la te ka pèdi andedan. Omwen, si pou l te pèdi, l te ka pèdi avèk tout bous la, sa w panse? Wi, m konprann, manmè. Ou konnen papa m tou kòmanse granmoun, papa m kòmanse antre nan laj. Ah, men bon, sa w ap di konsa? Granmoun? Papa w trè jèn. Si kòb la te nan bous la, li di l pèdi kòb la, m pa kwè l te ka fè yon manti konsa omwen. M pa di manti, manmi, men imajine w se sèl James ki te la a. Sèl li ki te la. Hein? Si papa m gon kòb ki pèdi, ki moun ki te ka pran kòb la? M pa imajine w man. W ap leve travay, papi menm ap pral travay, mwen sèl pou kò m nan yon kay, pa vre? Si se kèk moun k ap mete kontwòl, hein? Imajine w, m kòmanse pè. Wi, se kiyès? James. Ou mèt antre wi, pòt la ouvri. Hola! Bonswa cheri. Kòman w ye, anfòm? Mwen anfòm wi. Ok. Ou mèt ap vin la w pap di m sa. Bon, m aprann ou telefòn ou fèmen. Ok. Mon cheri, pa gen rantre dedan wi, m pral fè ti lage kò m sou kabann mwen. Dakò ma. Nenpòt ki bagay w ap fè, tande. Dakò ma. Ok. James. Bebe. Poukisa w chita lwen konsa? Men cheri, ou konnen manmi te la, m te oblije. W ap fè m doute wi. Depi kilè w konn a distans konsa? Sa k pase? M pa konprann ti figi w semèn sa menm non. Ah, m tèlman tris. Tris poukisa? Ou sonje tou dènyèman lè w te vini la a? Pitit, papa m met on kòb nan bous la, l ap chèche kòb li pa wè l non. L ap chèche kòb li pa wè l? Wi, se premye fwa bagay sa rive la, men mwen etone. Talè konsa, sa vle di w fè tout sou mwen. Kòman sa m fè tout sou mwen? Hein? Si yon bagay ap pase nan kay la, se dwa pou m mete okouran. Hein? Non, men afè kòb k ap pèdi pa regade m non cheri. M pa dakò avè w. Ou pa fè pati de fanmi lan? Ya, m fè pati de fanmi an, men pa nan pati sa a. Bagay sa tèlman ban m pwoblèm, mwen kòmanse pè kay la. Ou sou pè l ou menm ki ret nan kay la epi menm bagay pa vini menm. Kote kòb ap pèdi m pa ret la. Non, men sa dwòl, James. M sansib pou karaktè m anpil wi. Pa kounya bebe, papa m soti l ap vini talè. M pa konnen kisa l ap di. Men m wè papa m trè fache. Men mezanmi sa, mwen twouve bagay sa biza wi. Non monchè, sa pase konsa monchè. Oh, Okson. Jenks. Mwen gen menm pè a. Trè byen, ava. Non, eskize wi Jenks. Yo, cheri, talè. Ban m di w menm. Yo, ni sa pa pase konsa menm papa. Non, ou wè sèlman la, lakay bòkò pasyans mwen prale menn. Oh oh, kòb mwen an, non monchè, e di mwen di se pou kòb sa menn. Ah monchè, mwen di w sa menn, lakay bòkò pasyans mwen prale menn. Wi. Anhan anhan. Wi se wè anhan. Ok ok patwon pa m. Yeah man. Bon. Dakò. Papi. Cheri. Sa w fache konsa? Non cheri, ban m di w byen. M wè sa on ti jan se li biza. Se pou m mete on kòb la, on ti moman, e pou kòb la kapab disparèt. Ou wè sa la? Lakay bòkò pasyans mwen prale la. Lakay bòkò pasyans. James wi. Oh, sa w konn wè konsa? Cheri. Ou tande sa m ap di w la? Ban m di w. Ou wè la? M gon moun k ap vin kote m. E tankou lè moun nan vini, e di moun nan li kapab ret tann mwen. Men papi ban m di w, ou pa tann ou pa eseye gade pou wè. Mesye James, m chache. Kote m mete l? La m mete l. Se la m mete l. Ban m di w. M pa arete. James, m vini nan pale. Ou ka pi gran ke mwen, men gon konsèy m ka ba w. M konprann. Gen de bagay ki rive, poukisa w pa oblije kite yo nan men Bondye pito? Non, m konprann sa w di a. Men kite m al chache lakay bòkò pasyans pito. M ale. Paske fè abi a pa twò bon non. Dakò pa, men m pa twò. Dakò. Fè pridan wi pa. Dakò. Ee, pwoblèm. Ou wè sa m t ap di w la James. Nou bouke chèche. Poukisa w pa eseye pale ak papi? Men m pale avè l. Lage sa nan men Bondye pito. Men, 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 m panse tankou si papa w te lage sa nan men Bondye li t ap pi bon paske Bondye t ap reyaji pi byen. Papa m pa konn pou sa non. Kote w ye la, li tèlman gen gwo san, sa w wè li di w l ap fè a, se li l ap fè. Men baby m p ap ka rete non. Konsa menm Non cheri m ap vini. Ah non. M ap vini. Kèt mesye. Pito m ta kouri dèyè pè keke m gentan rive kote l wi m pale ansanm avè l. Misye paske m pa ta vle pou l t al lakay bòkò pasyans, pasyans deja malfektè deja. Si misye vini la li fè m yon abi la. Monchè, pase lapas. Monchè, pwoblèm gen lakay lapas. Pwoblèm, pwoblèm. Monchè, pas. Yon kòb m genyen nan bous mwen. M gen yon moun ki vin kote m pas. Mwen pran kòb la sou tab la menm. Yon ti moman, m al pale ansanm avèk moun nan. Vire m vire, ni m pa wè kòb la pas. Aktyèlman la, aktyèlman la pas, ou wè la, lakay bòkò pas mwen prale la. Anndan lakay ou a? Wi. Wi pas. Wi. Sa vle di pè Keke, ou vle di m lakay bòkò prale? Wi. Lakay bòkò m prale la. Keke, ban m di w, ban m, m toujou la pou ou nan kèlkeswa pwoblèm. M konprann. Ou poze m kesyon, ou mande m konsèy, mwen m toujou ba w konsèy. M konprann. Ou konprann? Se sa k fè, nan tout bagay k ap pase, m toujou gen bagay ki pa dwe pase, m pa di paske m toujou la pou konseye. M konprann pas. Ou konn sa k pase? Kòb la pèdi lakay ou. Ou gen madanm, ou gen pitit. Èske ou konprann? K ap viv nan kay la. Al ka bòkò. Pas. Madanm mwen pa fè l. Pitit mwen pa fè l. Madanm mwen pa fè l, pitit mwen pa fè l menm. Chay konn soti sou tèt, li tonbe sou zepòl. Tande byen, sa vle di fòk ou konsantre avèk moun yo. Avèk madanm ou, pitit ou. Petèt, fi a se jèn fi l ye, ou pa janm konnen. M gentan mande yo, pas. M gentan mande yo. Ou mande yo. E pa ou ki tire. Pas, m pa ka rete non. Non, non. M prale. Pè Keke. Waw, pas. Poko, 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 poko. Sa w ap toujou, pas, ou wè la? Sa w ap. Bay bòkò a fon kite bagay sa. Fon kite bagay sa. Ay pale avèk moun yo. Gen bagay fò pa, fò byen konsantre, fò byen konsantre sou sa w pral fè a. Pè Keke. Ki moun ki konn antre lakay ou? Hein? Se tout sa pou met nan tèt ou wi. Anvan w al fè yon bagay, fò w reflechi anpil menn. Pas. Mwen m pa janm, m pa janm, m pa janm aji san reflechi. Pas. Monchè, li pa ka rete pas. Kite m ale pas. Paske m redi kòb la pou mwen pas. Mwen m pa ka, m pa, m pa ka twò. Atansyon, atansyon. Ok. Ok. M konseye ba misye, li pa tande. Kòman sa pou wè bagay yo.